Ti Lapli, kòman w ye? M anfòm. W anfòm? M anfòm, papa. Ok. E poukisa w te tcheke m vandredi swa? Poukisa w te voye mesaj pou mwen? Monchè, ou konnen pou travay m ap fè nan peyi a, ou konprann, m bat bravo pou lajenès. Mwen renmen travay la. Paske depi Ayisyen menm ki konsène nan sa k ap pase nan peyi a, mwen se Ayisyen ki renmen pèp ayisyen. Paske jan peyi a ap dewoule la menn, nèg yo fè konnen menn se bandi, e bandi k ap bay pwoblèm nan peyi a, e pandansetan e nèg yo k ap kraze peyi a. Lè m te wè w fè emisyon sa menn m te kontan anpil, paske m wè w ap klere je dyaspora pou fè yo wè reyalite Ayiti. Paske gen anpil moun ki pa konn reyalite Ayiti a. Lè nèg yo pa vwayaje al fè djòlè, y al voye moute, pandansetan yo pwopoze ap fè sa ki bon nan peyi a, yo fè manti. Kriminèl yo ye, detwi y ap detwi peyi a, fini y ap fini ak peyi a menm. Se sa k fè w konprann m te tcheke w, m te di pou m te fè yon ti emisyon, pou m fè pèp la, w konprann, dyaspora yo, Ayisyen yo konprann reyalite Ayiti, sa k ap detwi, sa k ap pase nan Ayiti la, kòman Leta ap detwi peyi nou menm. Ap detwi ti jèn tou. Ok, kòman misye rele ankò? Ti Lapli. Wè, Kaporal Lapli. Kaporal Lapli, èske w konnen Morvan John Colem ap pale avèk yon kidnapè, yon vòlè, yon kriminèl? Èske w konn sa? Non. Non, pa fè m sa. Fò w asepte, fò w di m ke ou se yon kidnapè, ou se yon vòlè, ou se yon kriminèl. Nou pa gen pwoblèm, ou mèt asepte l. W ap oblije asepte l, paske se sa nou fè anba a. Wi, fò w di wi, ou asepte l. Non, m pa yon kidnapè, m pa yon kriminèl, monchè. Kidnapè a, e leta t kidnapè t kriminèl, tande. Mwen leta t bay zam nan peyi a. N ap vin sou sa talè. Zam nan trè enpòtan. Men zak ou fè yo, fò w ba yo non. Ki zak ou fè lè w touye moun? M pa tiye moun mwen menm, John Morvens. E lè w kidnape moun? M pa kidnape moun non, frè m. Ok. Ban m di w, jan sitiyasyon peyi, m ap fè w konprann reyalite a byen. Lè w leta, lè w leta se leta, se leta peyi a, e li t dwe pèp ayisyen sekirite. Lè l pran gwoup bandi, li ame yo, li ba yo, li ba yo zam, li ba yo bal, li ba yo bal, li ba yo kòb pou vin kote kare w. Sa pou fè ou menm? Se chaje pou chaje PHTK nan lari a pou leve yo, pou leve yo pou fè paw la wi. Ale di, ou fè lejitim defans. Alèz. Paske lè w fè kidnapin, e lè w mare je moun, e lè w mare je moun nan, e lè w ap bat li, e lè w ap fè l pase mizè, sa kidnapin. Ok, sa vle di. M leve yon moun, m fè l konnen ou konnen nan men Ti Lapli li ye. M leve moun lakay li, di l nan men Ti Lapli. Pafè. Sa vle di Ti Lapli fè Ti Lapli fè lejitim defans. Sa vle di ke fò m gen bal, fò m gen bal nan zam mwen tou, fò m kote kare gang PHTK a wi. Ok. Ki kote Ti Lapli ak gwoup li jwenn zam ak minisyon? Kilès ki peye yo pou materyèl sa yo? Ban m di w, m al di w yon bagay ki trè senp. Non, non, Ti Lapli, fò bat pou nou. Gade, nou pa vin fè tèlman literati avèk politik. N ap klè pou reponn kesyon yo enpe klè ak pou tout piblik, pou 10 000 moun k ap gade w la yo, k ap tande w la yo, pou yo klè, pou yo pwòp, pou yo soti eklèsi. Ann ale, ki kote Ti Lapli ak gwoup li yo anba jwenn zam ak minisyon? Kilès ki peye pou materyèl sa yo? Ban m di w bagay la byen John Morvens, fò m ba w bagay la pou tout moun tande l klè tou. Sa vle di fò m ba w reyalite peyi a paske sa w ap di m nan la ou pran ou gen yon enfòmasyon ki fyab men vrèman reyalite a ou pa konnen l. Ou konprann e pa tout bagay ou konnen nan emisyon an e pa tout bagay ou konnen menn. Sa vle di ke jis fò m ba w enfòmasyon, fò m bay enfòmasyon an byen pou moun k ap tande la pou l ka tande l ap tande k ap tande l ak bon atansyon pou l ka eseye konprann tou. Ann ale. Lè Martelly te sou lè Martelly te sou pouvwa. Li te ba, li te ba Tèt Kale yon galil, yon galil, yon galil pnh. Li te ba Krisla yon galil pnh. Li te ba Ezekyèl yon galil pnh. W ap gade Kris, si w ap gade yon foto Krisla fè a yon galil nan kou l, se lè sa Martelly te ba l, te ba, te bay galil sa yo. Tèt Kale te gen youn, e Krisla te gen youn. Anojou, galil, galil pa Tèt Kale a lan elit, lan elit lan menm la, elit la anojou la. Konprann? Nan kanpay ankò, Jovenel te bay, te bay Krisla yon M4. Li te ba konprann Tèt Kale yon M4. Sa vle di jounen jodi a menn, se wè nou wè zam ap, se wè nou wè zam ap antre nan peyi a nou menm n achte zam, nou fè zak n achte zam. Paske konprann, lè w anfas yon gwoup bandi, ou konnen e prezidan k ap pouch li, ou menm e tou nòmal tou ou menm pou w fè zak tou ou menm pou kanpe baz ou tou, pou kanpe baz ou menm pou yo pa detwi w menm. Ki sòt de zak nou fè? Ki sak de, ki sòt de zak nou fè pou n achte zam? Ki sòt de zak yo ye? M byen renmen mo a. Monchè, Nou menm nou fè tout, nou fè tout kalite zak nou menm. Sa vle di ke depi nou voye je nou wè nou konn desann anba men nou monte ak kamyon diri men nou bay pèp la sa nou ka vann nou vann tou men pou n achte bal a zam nou menm. Ki nan men ki moun n achte zam? Ki bò n achte zam? Nan ki bò, nan ki nan men ki sektè? Sektè men, pa gen lòt sektè non ke sektè ke leta non menn. Ke sektè boujwa tou non menn ki bay ki bay ki bay ki bay sa k ap pase nan peyi a paske li nan avantaj yo wi. Sa k fè yo ka rantre zam konsa wi. Si pa t nan avantaj yo pa t ap janm ka rantre zam konsa non menn. Ou pa voye je w pou wè se pa sou pouvwa se pa sou pouvwa sa w wè plis zam antre nan peyi a pi plis bal plis bal antre nan peyi a ou pral wè plis kote gen plis tout kote gen zam nan peyi a nan kat kwen peyi a gen zam wi. Eske nou menm nou gen aksè pou n pou n antre pou n antre zam a bal apre leta? Èske w konnen tout jèn ki menm jan avè w lavi yo toujou fini mal, yo touye yo, pafwa e moun parèy ou yo ki dèyè do yo, yo k touye w? Èske w konn sa? Nou konn sa nou menm nou pap mouri jan jèn sa yo mouri a. Ok, men poukisa w asepte kenbe zam nan malgre w konn ki risk ki genyen pou w mouri nan mal menm? Poukisa w oblije? Yo wè mwen menm, wè mwen menm Norvens, se yon viktim mwen ye. Paske ou konprann lè yon tande bagay t ap degaje an Ayiti, nan Gran Ravin, mwen te viv yo. Paske nou te fè dezameman, nou te fè dezameman nan Gran Ravin deja, nou te remèt, yo te remèt zam. Nèg Tibwa te vin la, Igwaz yo vin bat moun, vin achte kès byè moun nan pa peye. Depi yon moun gen yon bèl ti fanm lakay ou di kòmandan voye dèyè l. Fè kadejak. Paske lè nou te voye je nou wè bagay sa yo, kounye a nou di konprann nou pap mwen m pap kanpe mwen menm m bay nèg sa yo vin antre nan zòn nan mwen pran m te pase nan men nèg yo, m te pase m pran zam tou, m kenbe zam pou m te kouri dèyè nèg sa yo. Apre sa m te mande leta pou l moute yon komite dezameman pou l fè dezameman pou nou remèt e zam Gran Ravin k ap bay pwoblèm pou nou te remèt zam yo. Nèg yo moute komite a ek bèl dyalòg yo pa yo pa fè anyen ki serye vre. Paske konfli a nan enterè yo. Ok. Ti Lapli. Wè. Eske Ti Lapli santi ke gen yon moun k ap itilize li oubyen Ti Lapli kenbe zam pou pwòp satisfaksyon pa l? Pa gen moun non. Mwen kenbe zam mwen pou m defann blòk mwen. Men pandan m te defann zam mwen pou m kenbe zam mwen pou m defann blòk mwen, lè m te wè bagay kò yon ti pale depi lè pouvwa a moute, Nou gen 3 zan n ap goumen la. Kounye a nou te mande, nou kenbe zam mwen, m defann blòk mwen, m te mande pou leta fè dezameman pou tout ti jèn ka fonksyone nòmal, pou yo mete pwojè nan zòn nan pou nou pou nou fonksyone. Paske m te di si yo pa fè sa, mwen menm m pral fè yon ta de zak tou mwen menm pou m veye baz mwen paske ou konprann nan moman m p ap ka kite nèg la vin detwi m. Paske lè nèg la mete yon ta de nèg anfas ou ki pou kontrekare w, ou menm fò w entelijan tou pou nèg la pa detwi w bonè menn. Sa k fè jounen jodi a mwen menm tout jan tout sa yo fè pou yo itilize m yo pa kapab, e sa k fè yo dèyè pou yo kraze nou konsa menn. Bon, Ti Lapli, ann fon kanpe la, ann al kounye a sou kesyon jounalis yo. Ti Lapli, ba nou istorisite sou kesyon lanmò jounalis Legagneur ki te mouri lanba a. A lanmò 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 jounalis la se yon bagay politik li ye. Paske. Kòman politik? Lè w voye jou. Non yon bagay politik, yon bagay politik li ye menn. Paske yo di w jounalis la gen, lè m tande Guerrier Henry ap pale, lòt jounalis ap pale, yo di w jounalis la yo wè kote yo wè kote nèg Gran Ravin ap rache jounalis la met nan sak, sesi. Apre sa nèg yo mennen yon politik. Yon kote yon kote abandone, kote nèg nèg Ti Je te konn te konn pase, kote nèg Ti Krisla konn pase nan yon simityè abandone anlè a nèt, se la yo pran, y al a chapo jounalis la, yo di w kote la yo jwenn chapo jounalis la. Pandansetan, se nan menm kou jounalis la avè yon jounalis la avè nou manke pran la ankò. Nan menm kou sa nou manke repran ladann ankò la. Se pa si si zòn nan pa gen gwo lapriyè sou li, nou pran nan menm kou sa avan yè M ap vin, m ap vin, m ap vin la avè w, m ap vin la avè w, men kesyon Legagneur a, m bezwen klè sou li. Paske jounalis Legagneur mouri se kòmsi yon disparisyon aprè se chapo yo di yo jwenn, yo di yo jwenn rad, men kibò egzakteman pou ou menm jounalis sa a rive mouri nan geto a? Bon jounalis la mwen menm lanmò jounalis la m pa konn kote l mouri. Sa vle di gen moun k ap fè divèsyon ki di konprann yo jwenn chapo, yo jwenn rad, men e pa bon bagay ki reyalite vre. Se pou leta de konprann, se pou ekip la demontre konprann y ap fè y ap fè yon travay serye e pou e pou yo te ka montre ke jounalis la anndan gran ravin li mouri. Sa vle di jounalis la menm son vle di ke jounalis la menm son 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 kou yo moute jis pou yo kraze gran ravin. Paske konnen 13 novanm se sèl jounalis ki te ki te kanpe pou nou, kounye a depi yo di yo pran nou touye jounalis, kounye a yo ka jwenn yap jwenn espas pou yo kraze gran ravin. Ok. Ki pwoblèm ki pwoblèm nou menm gran ravin vilaj de Dye genyen a baz pilat avèk ti bwa? A men pwoblèm pwoblèm nan son bagay kòmsi e nan fason Adly te mouri a ou konnen Adly e phtk li te ye. Li te yon fran phtk li te ye ou konnen a Martelly li te konn ap mache. Adly a Adly a kiyès li ye? Misye yon chèf gang li te ye ou konnen yo te arete pou kidnapin. Konprann, misye, bon lè bagay Black Dad, misye te anndan Gran Aveni, li te konn ap demoli machin. Kounye a la, pèp, konprann, popilasyon, pèp la te kouri dèyè l. Kounye a misye te tou vin rayi nou. Kounye a misye al kanpe baz li, al kanpe baz li nan Vilaj de Dye. Kounye a menm misye te gen pwoblèm a Anèl. Kounye a Anèl vin ap veye misye, Anèl plize misye, ou konnen misye se nan do Mateli li te ye tou. Kounye a la nèg, ou konprann, nèg yo vin pa dakò. Kounye a nèg yo bay yon kòb, kounye a la nèg vilaj yo kòb, sa vle di ke pou kraze vilaj. Tout estrateji nèg yo mete, yo pa ka kraze vilaj. Kounye a e sa k fè w wè jounen jodi a l vin nan eta sa menm. E misye ki te chèf sekirite Teyat Nasyonal la? Teyat. Wi, chèf sekirite Teyat Nasyonal. Misye t ap travay, misye te gen djòb li anndan palman tou. Misye te gen djòb nan paleman tou? Wi, misye te gen djòb li nan palman tou. An sa vle di jèn gason al lekòl yo pa jwenn djòb anndan paleman epi Ti Adli menm jwenn djòb li kareman? An men nan moman peyi a, ou pa tande bagay la, e bandi legal, e bandi legal ki gen lavwa kounya. Kounya, konprann, lapolis pa kanpe sou anyen non, e bandi legal k ap mennen nan peyi a kounya, wi frè m. Ou di lapolis pa kanpe sou ou di lapolis pa kanpe sou anyen non Ti Lapli. Non, leta kraze enstitisyon sa a wi frè. E se bandi pa yo fòme wi. Oh. Pou la si w wè bezwen kòmsi pou manifestasyon. Si w ouvè yon cha e Christo ap jwenn ladann Ezekyèl, Babekyou wi, nèg Iska yo wi. Depi w geto pa fè pati PHTK a. Gade, e anlè ap fè w pase a kout bal wi, yo pou met grenn nan bouda w, ou konn kouman pou kanpe pou fè rezistans wi. Ok, Ti Lapli, kisa w konnen de kidnapping Doktè Bittar ki te fèt la? Ah, kidnapping sa yon lòt kidnapping ankò, yon lòt kidnapping politik ankò. Doktè Bittar wi. Ah, yon kidnapping politik li ye. M pral di w yon bagay frè m. Nèg yo, men ki, nèg yo fè yon bagay kòmsi nan kad entelijans yo, pou demoutre ou konprann ke ou konprann ke nèg Gran Ravin, pandan ou konprann yo jwenn pon an, pandan yo jwenn pon an pou yo pase, yo tou pase. Paske lè w voye je w konprann, on kidnapin fèt Pelerin 5. Èske nou panse ou konprann nèg Gran Ravin ka rive Pelerin 5 pou al dèyè yon doktè menm, jis anndan Pelerin 5? E pandansetan, e la Jovenel rete. Konprann? Sa vle di ke nèg yo menm, lè nan maten lè m pantan, m wè m jwenn yon apèl. Kounye a m jwenn yon apèl, nèg yo son, e lapèl la son nèg PHTK k rele m. Yo di m konsa, yo wi yo kidnape yon doktè, se nan men Bougòy li ye. Kounye a m rele Bougòy. M di Bougòy èske gen moun nan, èske gen doktè lanmò? Bougòy di m non. Kounye a menm m t ap rele Bougòy sou premye nimewo li a, m pa jwenn li, m rele yon sòlda ki bò kote l la, m mande kot Bougòy, li di m Bougòy poko leve. M di al pase m Bougòy. Lè m pale a Bougòy, Bougòy di m non, li poko resevwa moun konsa. Mwen menm ki kòm entelijan, mwen menm ki kòm entelijan, mwen voye nèg mwen yo, mwen voye nèg mwen yo al sekirize tèt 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 e tèt fò mèkredi. Kounye a vrèman vre, lè gen 3 machin, 3 machin ofisyèl ki parèt. Konprann, nèg yo abiye yo an chèf Visodan. Nèg yo an chèf Visodan. 3 machin ofisyèl. E 3 machin ofisyèl kote yo pase a, se kote n ap goumen a nèg dezyèm, se anndan dezyèm machin yo pase. Sa vle di ke, konprann, machin pa ka sikile blòk nan blòk la. E konprann, lè nèg yo, lè m rive anlè a, lè nèg yo rive anlè a, yo di, yo mande si se nèg Bougòy yo, nèg mwen yo di wi. Asansè a di wi, kounye a asansè a vini a doktè a. Lè yo vini a doktè a, m di, Je misye demare, pandan konprann m di delage je l. Delage je misye. Kounye a misye di yon doktè li ye, m di misye delage je nèg la. Kounye a lè delage je misye, misye di wi yon doktè, doktè Benamez li ye, bagay. M di o bon doktè Benamez ou ye menn? Kouman w fè, kouman yo fè kidnape w menn? Paske yon doktè menn, ou bay polisye sèvis, ou bay bandi sèvis, ou bay tout tip de moun sèvis. Kouman yo fè kidnape w? Li di m non, bon, nèg yo te di yo pran l, yo te di konsa y ap lage l, e pa li yo te bezwen, y ap lage l, bon, li wè l rive la, li pa konprann sa k pase. M di, mete w sou bon tande frè. Anfen, si w rive la, yon bagay konsa, konsa. Pala ki jan l ye? Èske pa gen kòb, a vle di, Ti Lapli, pa gen kòb yo te ba ou pou doktè Bittar? Non, pa gen kòb ki te bay. Mwen menm, men mwen te chwazi lè m ap rele nèg lè yo pran ankò nan kòmsi lè misye pandan misye la, m pale a misye, mwen di misye mwen menm m pa ka voye w ale konsa. Paske si nèg yo kidnape w mwen menm se yon ekip ki fè l, fòk mwen jwenn, fòk m jwenn apèl nèg yo anvan pou m konn sa m fè. Paske nèg yo te kenbe telefòn yo pou yo pran pou yo negosye lajan yo nan lari. Oubyen pandan y ap negosye lajan yo nan lari, pita blòk dizè, onzè yo ka vin dèyè l. Mwen m te vin kanpe, ou konprann, m di non mwen menm m pap ka, lè yo vin rele m, m di non, lè m mande pou rele Bougòy, m di Bougòy nèg yo pa rele m non, èske yo pa rele w? Bougòy di m nèg yo rele l, yo di yo konprann y ap vini. Dizè, dizè nèg yo pa janm vini. Onzè nèg yo pa janm vini. Lè yo konprann m mande Bougòy nimewo l, voye nimewo ban mwen m ap rele yo, tout telefòn yo fèmen. Kounye a la, lè m fè yon kontak, m di misye si l pa gen nimewo frè, nimewo moun lakay li, l di m wi li gen nimewo moun lakay li. M bay misye telefòn mwen, m di rele yon moun lakay ou. Misye rele frè li a, m pale a frè li a. M di kisa nèg yo, nèg yo kisa yo di w? Li di nèg yo mande yo, nèg yo mande l yon sòm kòb, a no jou an nèg yo poko janm di l anyen ankò. M di e vre? Li di m wi. M di anben oke, pa gen pwoblèm. Kounye a lè m fè entèvansyon, m fè entèvansyon, tout entèvansyon m fè pou m jwenn nèg yo, m pa ka jwenn nèg yo. M wè sa yon derespektan li ye, m di misye m ap voye w ale. Misye di e wi, m di wi m ap voye w ale. Kounye a lè m fè yon entèvansyon ankò, kounye a la m rele yon ta de lòt moun ki lan leta, gon jan yo pale ansanm avè m, m pa konprann. Kounye a la, m fè entèvansyon. Ou di w rele lòt moun ki nan leta, wi, ou di w rele lòt moun ki nan leta. Ki sòt de moun? Minis jistis? Moun ou rele kòmsi moun ki kòmsi ki la, kòmsi nan kad dezameman an, ou konprann, kòmsi ou konprann lòt moun ki nan kad dezameman. M rele yo nan fason. Kòmsi m te ka livre doktè a lan fason. Sa vle di m te ka livre yo, men sa vle di ke yo di pwopòz kòmsi lòt lè a l twò ta, l sesi. Bon, m vin wè bagay yo kòmsi yon fason, m pa konprann. Kounye a m di an pa gen pwoblèm, kounye a m vin fè yon lòt entèvansyon. M vin fè yon lòt entèvansyon, kounye a la m vin m voye doktè a ale, doktè a vin ale, blòk 11è pral nan minwi. 11è edmi pral nan minwi. Kounye a frè a sansi, frè a di m ap vin dèyè l an pèsòn, li pran yon machin, kounye a m vin voye doktè a ale. Depi lè m vin voye doktè a ale, depi lè a, bagay yo vin pi dejenere pou nou. Depi lè a nou vin pran pi gwo chalè. Nou vin pran, depi lè n ap pran pi gwo presyon, depi lè sa a, yo dèyè pou yo kraze nou. An sa vle di se liberasyon, se liberasyon doktè w fè 100 lajan ki lakoz anpil, anpil bagay ap fèt o nivo la de Gran Ravin. Wi, e liberasyon doktè sa a, ou konprann ki lakòz tout gwo bagay sa ap fèt pi rèd la, yo menm nou konprann tout yo kraze nou la konsa wi. Ok. Èske w te konn Frantz Bittar, JB, Frantz Bittar, èske w te konn Frantz Bittar, JB? Non, m pa konn Frantz Bittar. Men e li wi ki nan ki dcpj la pou kesyon kidnapping nan de doktè Bittar. E pa e pa Frantz Bernard, e pa Frantz Bittar non, Frantz Bernard. Frantz Bernard? Yeah. Ki kote l afekte? Misye gon ti non k rele JB, misye te yon ansyen polisye, li te nan lona. Te nan lona? Yeah. M pa konn nèg sa yo menm. Men kouman kouman w konnen nèg yo fè l yo menm? Si alèz kòmsi nèg yo ap fonksyone nan lari a depi alèz a kòmsi yo gon moun ki alèz a yon grenn nèg nan baz mwen. Sa vle di yo fè kontak yo fè kontak yo fè moun nan fè kontak avè l. Vrèman rezo a pa konnen l. Ou konprann? Sa vle di Aksyon an gen dwa fèt ou menm ki chèf la ou pa konnen men yon grenn nèg nan baz ou gen kontak avèm nèg yo. Alèz. Ou konprann? Sa vle di e menm jan la m tap pale ansanm avè w la. Gen ta de kontak ou gen dwa fè byen lwen pou jwenn pou m jwenn nimewo w. Ou pa janm konn moun ki ban m nimewo a, ou konprann? Men m konprann m jwenn nimewo a kantmenm. Se menm jan sa, e menm jan sa tou. Sa vle di e konsa tou ou gen dwa fè kontak ou bay yon moun yon nimewo m. Men moun nan pa janm konn kote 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 l pase al ba yon lòt yon lòt moun nimewo m. Men pa kont vrèman moun resous ki ba w nimewo a pa konnen l. Ok. Gon moun ki fè m konnen w pale a plizyè senatè, èske se vre? M pa pale a, m pa, m pa, bon, lè, lè, lè zòn nan, lè zòn nan cho, lè y ap mande lapè, ki estrateji yo ka fè pou la, pou, pou mete lapè nan zòn nan, m pale a senatè, men vrèman, lè m pale avè yo, e pa anyen serye yo fè vre, yo di y ap fè yon bagay, konprann pou preche lapè, e pa janm, e pa, e pa janm, e pa, e pa fè l vre. Yo di m, yo di m Senatus dènye, li te pale avè w dènyè fwa ansanm a nèg ki responsab dezameman, èske e vre? Wi e vre. W ap pale. Sa vle di ke nèg yo men kijan yo ye. Lè yo gon grenn bagay yo fè. Tande, e pa nèg yo. Mwen m bezwen konnen kisa Senatus te di w lè l te rele w la. Oubyen si se lòt patnè k responsab dezameman an ki te rele w oubyen Senatus dirèkteman sou son telefòn, sou telefòn pa l. Li pa rele m sou telefòn pa l, li rele m sou telefòn dezameman, li mete m an kontak ak Krisla. E sa vle di, e la Senatus ki mete w an kontak avèk Krisla. Wi, Dorcena li mete m an kontak sou telefòn li. Ah ok, sa vle di e Dorcena k mete w an kontak ak Krisla men e pa Renel Senatus. Non, non, Renel Senatus sa vle di ke yo menm li te ansanm a Dorcena. Kounye a la, ban m di w, ban m ba w bagay la byen, pou moun k ap tande m yo. Yeah. Bon, nèg yo, nèg yo ap goumen ansanm avè nou. Pandan nèg yo ap goumen ansanm avè nou, yo vin rive gon valè nèg k ap pote boure sou Gran Ravin k antre anndan lise Gran Ravin nan. Nou pran pòz, nou pran pòz nou di nèg yo a gouvènman y ap goumen, e a gouvènman nèg, e gouvènman nèg yo ye, a gouvènman n ap goumen. Pa okipe nèg yo ap pede tire grenn bal, nou menm nou tann anbiskad. Pandan nèg yo vin nan lise a, nou pote, nou dekwaze kout bal ansanm avè yo, 4 te vin rete anndan lise a. Kounye a lè m ap fè entèvansyon, m ap rele Krisla, m di Krisla, bon lè w pa vin dèyè nèg yo nan lis la, li di èske m pa boule yo deja? M di poukisa m boule yo? M di kòb gouvènman sa ap ba w la ou p ap depanse l? M di w ap vin dèyè mò yo pou fè antèman? Kounye a vrèman vre nèg yo vin pran kou sa yo santi se yon wonte l ye. Ou konn nèg sa yo vin pran kou a vin santi se yon wonte l ye? Misye Krisla rele m li pran pòz l ap pou lapè. Ou konprann, ou konprann, fò n chache rezoud bagay sa a. M di kounye a w wè sa? M di pandan w gen nèg k ap mouri ou te wè ou konprann lapè a enpòtan. M pa di w depi gen lapè menm nèg k ap ba w kòb pou goumen pa gen ti l ap fè pou ou. Lè moun w ap mouri, lè w ap pèdi zam e lè sa w ap konn enpòtans goumen sa. Kounye a misye di vin fè m pale, Dòsena vin rele m. M gentan santi e misye t fè Dòsena rele m. Dòsena di a monchè Lapli, fò n chache rezoud bagay sa menn, bagay moun pa ka ap mouri nan twazyèm nan konsa. Bagay m di bon e nou menm k ap tiye moun nan twazyèm nan ap di moun pa ka mouri nan twazyèm nan. Si nou pa t bay Krisla tout pouvwa sa yo menn, nou pa t bay nèg Ezekyèl tout pouvwa sa, èske moun te ka ap mouri nan twazyèm nan konsa? Ala ki tout pwoblèm pa t ap rezoud. Bon nou pa dakò pou n fè dyalòg, pou n fè lapè, n ap vin di tout moun ap mouri nan twazyèm nan. M di antoulèka mwen renmen pou lapè m la. Tout sa nou di m avè nou. Kounye a mwen li di m mesye m di ou konnen pwoblèm lapè twazyèm nan pa yon bagay ki fasil. Si gwo otorite yo pa di yo pa dakò lapè ou p ap ka fè lapè. M di sa w ap pale a la e voye mo w ap voye moute paske ou menm ou twò piti pou w di w pral fè lapè nan twazyèm nan. Paske sa k ap pase nan twazyèm nan e bagay ou konprann e bagay la sot wo. Se anndan gouvènman l soti li pa piti. E si moun ki an tèt gouvènman yo pale ansanm avè w yo di w wi yo pral fè lapè. Li di m non, li pa chita sou sa, li pa pale sou sa. Li di m nan demen si l ap rele m. Nan demen si l fè m pale, li di m l ap fè m pale a yon moun. Lè l fè m pale, m wè a Senatis. A Senatis li fè m pale. Lè li fè m pale a Senatis, kounye a li di li pral mete m an kontak ak Krisla. Kounye a vrèman vre li mete m an kontak ak Krisla, nou diskite, nou fè nenpòt inèdtan ap pale, nou diskite yon pakèt bagay. Kounye a la, Senatis la di kisa nou vle pou blòk la. M di mwen menm, m ta bezwen yon sant de sante pou blòk la. Krisla di li ta bezwen yon lekòl pwofesyonèl. Men m gentan wè se yon use, se yon magouj li ye. Nèg yo menm voye m al fè foto kay. Pou m te moutre w wi. Tèlman nèg yo pa pè lapè wi. Nèg yo menm voye m al fè foto kay, fè foto voye ba yo. Tout bagay. Sou konbyen jou, m wè gè a eklate, gè a, non Krisla rele m dabò. Apre nou fin dyalòg fè inèdtan sa n ap pale Krisla rele m dabò. Li di Lapli, lapè pa konn fèt san kòb menn. Fò nèg yo ka ba w 10 milyon, on 10 milyon, on 10 milyon goud, w ap pran 2 milyon a ba Kilo, 2 milyon a ba Boukan, 2 milyon, rès milyon an a separe la baz la. Krisla k di w sa? Wi, Krisla k di m sa. Li di nèg yo gen twòp, li di nèg yo gen twòp kòb nan men yo. Pandan nèg la nan pouvwa a wi. Li di nèg yo gen twòp kòb nan men yo ap gagote, nou pap ka fè la, nou pap ka fè lapè a, nou pap ka fè lapè san kòb menn. Fò lapè a fèt a kòb. Oh gon gwo van la wi. Tann van vin pase. Ok. Kounye a li di m, nou pap ka fè lapè a san kòb, fòk nèg yo ka, fòk nèg yo ka bay yon 10 milyon, yon 10 milyon goud. M di konsa, li di m wi. Men antoulèka papa, m ap bloke w sou telefòn mwen, m ap bloke w sou telefòn mwen, men li di m poukisa? M di non monchè ou pa serye monchè. M di pou tout moun sa ap mouri nan twazyèm nan konsa menn. Nèg k ap bay kòb yo pa yo k vin goumen, e pa yo k ap mouri menn pou di lapè pa konn fèt san kòb menn. M di an men ok frè m pa gen pwoblèm frè, e pale m te konn pale avè w sa k fè w ka di m sa, m bloke, kounye a m vin bloke misye sou telefòn mwen m pa pale avè l ankò. Ok, sa rete la. E, èske w rekonèt Fritz Jean Louis? Fritz Jean Louis? Non. Ou bliye yon nèg ki te pran katouch, se yon blende ki te vin negosye avèk swa Bougòy oubyen a nèg Gran Ravin ou Vilaj de Dye, m bliye kòm kiyès sa, ki te pran katouch? E pa vre monchè, ay divèsyon nèg yo tap fè. E pa vre. Sa yon divèsyon nèg yo tap fè frè. Bagay sa pa bagay sa menm menm konnen nou ka konnen li pa reyalite frè. Sa e bagay pa nèg yo te fè frè nan liy politik pou yo te moutre ou konprann kijan nèg Gran Ravin mechan, kijan nèg Vilaj mechan. Bon e manti. E. Kouman ta, banm di w Marvens. Kòman w ta vle menn pou yon nèg pote kòb ban nou nan paswa apresa pou n tire n ankò? Bon, ou pa konn ki. Non monchè, e kenbe m t ap kenbe nèg sa, e kenbe m t ap kenbe nèg sa m fè plis kòb avè l monchè, m fè l ban m de 3 milyon monchè. Bon e nèg yo ki gen kòb nan men yo m ta pral tire l ankò. Enben enbesil mwen ye menn. M pa konn, m pa konn sa m fè a lajan. Bon nèg yo, bon nèg yo k ap alimante baz, k ap fè yon pakèt bagay, kounye a bon nèg la ta tonbe anba pat mwen pou l ta pot kòb ban mwen kounye a m ta fiziye l ankò. Non m t ap kenbe l. Ok, men Ti Lapli, kòman n santi nou lè n touye malere menn? Epoutan nèg ki gwo ki ba nou zam yo, nèg yo ret anlè a, nou konn se anlè a yo ye, nou pa janm okipe yo. Non, bagay sa nou menm nou pa tiye malere, nou pa tiye malere nou menm. Nou k ap goumen, nou k ap goumen a nèg la menn. Nèg yo met anfas nou, n ap goumen ansanm avè yo, nou viktim yo menn, nou pran zam yo. Nou menm nou pa tiye malere. Se nèg sa yo k ap tiye malere, sa vle di moun nan sot anndan vilaj, Cha pran yo, li pot bay nèg Pilat touye yo. Yo pa byen konn tip de moun yo ye. Moun nan sot Gran Ravin, cha pran yo, bay nèg Pilat touye. Paske e pa nèg pa nèg Pilat pran yo, nèg Pilat pran yo nan cha met nan cha al touye. E konsa nèg yo fè l. Sa vle di ke nèg yo konprann se konsa yo fè batay pa yo a. Sa vle di ke pou moun gen perèz, tout ap benyen soti nan manifes pou al soti nan manifestasyon, yo kreye aktivite sa konsa, pou yo met yon perèz nan tèt moun yo pou yo pa soti al nan manifestasyon. Ok. Kisa mouvman lajenès la, kisa mouvman lajenès sa di pou ou, bat bravo pou lajenès sa? Èske w prè pou w kite tout sa w ap fè ki mal yo, epi pou w antre nan mouvman sa? Si w gen zam, ou retounen l kot nèg gwo palto yo. Ban m di w, ou wè nou menm, nou prè, nou prè pou nou remèt tout zam Gran Ravin, pou nou ta ede kominote, pou nou ta ede kominote nou travay, paske nou menm nou tout se Ayisyen nou ye. Nou pa kab detwi pwòp tèt nou ankò. Men jan pouvwa sa kanpe a la, si w al remèt zam, lè gade w ap gade yo konprann, se boule yo pral boule Gran Ravin, met dife touye tout moun Gran Ravin. Fò ta gon pouvwa k moute menm ki gen konsekans moute li vin travay a geto, pou ta pou fè pou fè lavay lan geto. Sa vle di ke si nou pa gon moun ki vin kanpe kòmsi, ki kanpe pou nou, pou nou ta remèt zam nou m pa kache pale non Morvens. Tout nèg nou tout ap mouri nèt wi. Nou pa gen youn kap sot vivan non. Menm moun ki pap kenbe zam nan anndan lakay mwen pa sot vivan non. Ki relasyon w genyen avèk Nesly Antoine, nèg Nesly Antoine Luckson Janvier yo? M pa gen relasyon a nèg sa yo frè m. Aucune relation? M pa gen okenn relasyon a nèg sa yo. M gen relasyon, mwen menm relasyon m genyen, relasyon m genyen, m gen relasyon a nèg vilaj. Paske w konprann, se nou pouvwa pa vle wè, e nou t kanpe nou menm nou di w konprann dèske pouvwa pa vle wè nou nou menm, nou kanpe nou kanpe nou n ap kanpe tan pou jistan lè gon lòt pouvwa, nou menm w konprann n a bay peyi a yon chans li. Si kounye a n al lage bay, nèg sa pral fè pral fè twòp abi, nou p ap dakò. Nou menm nou oblije kanpe, nou oblije nou kanpe w konprann pou nèg sa pa vin detwi nou menm. Èske w te pale a premye minis Jude Joseph tou menm jan a Izo? Bon, wi yon lè m te pale a misye. Men lè m te pale a misye, mwen te di misye te di m kisa nou wè pou nou fè pou bagay sa k ap pase nan peyi a paske li pa bon pou peyi a. Imaj la pa bon pou peyi a. M te di, m te di yon bon minis, gon bagay ki trè senp. Si w moute la, se sou lòd nou pral travay, p ap gen lapè. M di si w gen konsekans, ou konnen w pral travay vre pou lapè, pou chanjman, pou retire zam nan men ti nèg geto, fòk ou ka pale, fòk ou ka pale ak tout gwoup. Men fòk prezidan tou ba w lese pase, fòk moun ki anndan pouvwa a tou ba w lese pase, paske leta gentan divize, divize pwòp tèt yo ankò. Si ou ka pral preche lapè la yo pa dakò, paske se gè a k bon pou yo, se la, se la pou yo jwenn pou yo fè tout sa pou yo fè, yo ka pa dakò, men yon sèl bagay m ap di w, si w kanpe grenn nan bouda, ou di, w ap fè lapè a, konprann ou pa pran lòd nan men otorite sa yo, ap gon bon, ap gon bon lapè. E si nèg yo te al, fò ta dyaloge a nèg yo dabò, pou yo konnen èske yo la pou lapè vre. Paske se nèg yo k kreye konfli sa. Espirityèlman e leta k kreye konfli a. Paske si leta pat vle konfli a, ou ta pral frape pye sou nèg dezyèm, ou ta pral frape pye sou nèg tibwa, epi tout ap pèdi yo pran. Li reyini tout, li reyini tout notab nan geto yo e gade w t ap gade w wè gen lapè. Ok. Paske lontan. Kiyès ki te fè w pale a premye minis la? Bon, se yon moun ki te voye nimewo a ban mwen. Ah, pa fè sa, pa fè sa. Non. Non, se yon moun ki te voye nimewo a ban mwen. Men, premye minis la, tout moun, tout moun ap rele premye minis la, li pa pran apèl. Kòman fè l pran, li pran apèl ou? Sa vle di ke gen kèk choz, gen kòdinasyon ki te fèt kanmenm. Kiyès sa? Non, mwen ekri m te ekri l. Ekoute, ekri. Se ekri m te ekri l yon patnè an mwen ki la kòmsi nan bagay sosyal, mwen te di pou tcheke nimewo a pou mwen, li t ap fè kontak la mwen pou tcheke nimewo a pou mwen. M di pou m te ekri minis ki moute la, konprann pou m te konnen, konprann, sou ki baz, konprann, paske nou menm nou vle lapè anndan Gran Ravin. Kounye a m te ekri l. M te di si lapli wi, konprann sa k ap pase nan twazyèm nan m pa renmen l, mwen menm m vle lapè anndan Gran Ravin, èske konprann m ka rele w oubyen w ka rele m pou m pou m te ka pou m te ka pataje ide pa m ansanm avè w pou m wè kòman nou te ka remèt zam oubyen yon fason pou te ka pale pou nou te ka remèt zam anndan Gran Ravin. Kote non sa soti? Ou mèt ale wi, li di w kisa? Kounye a li te di m pa gen pwoblèm, li okipe, l a rele m pita. Pita ou konprann, lè m wè l pa t rele m pita ankò, m re ekri l ankò. Kounye a li konprann li vin tounen m apèl la. Ok. Kote non, kote non kaporal Ti Lapli sa soti? Non kaporal la? Wè non k ap wè la, se yon non k soti, w konprann, anndan kè Gran Ravin. Pou dayè lè jan w konprann pèp yo wè m ap fonksyone, yo di wè ou menm, on kaporal ou ye. Paske si w ka kanpe anfas nèg sa yo, w konprann, pou w ap goumen ansanm avè yo, on kaporal ou sipoze ye. Paske wè tout sa nèg yo di sou ou ka fè 3 zan w ap tire kout bal a nèg sa yo, nèg yo pa poko ka detwi nou toujou. M pran m ba w respè kòm on kaporal. Pou n arete rele m kaporal pa vle a. Ok. Ti Lapli, di m kote kesyon jounalis yo semèn sa soti, jounalis yo ki t ap asasinen anndan. Di nou kot sa soti. Monchè, sa se yon bagay ki soti anndan pouvwa menm. Paske sa k fè m di l soti anndan, sa k fè m di l soti anndan pouvwa menm, nèg yo se yon bagay yo ta pral fè pou yo ka jwenn espas pou yo elimine nou nèt. Paske se espas pa nou an yo bezwen. Paske espas pa nou an li pwoblèm pou yo. Paske nou pa vle kopere ansanm avè yo. Kounye a lè gon jounalis ki rele m, ki rele Kenny, ki rele Kenny, avè Damadi, nèg yo rele yo di y ap vin fè yon rèpòtaj Gran Ravin wi. Pou l konn kouman bagay kowona, kijan zòn ap dewoule, bagay. M di, nan lè yo te di m nan, te di m y ap vin la a dezè nan demen si Dye vle. Mwen di a dezè a li twò ta, si repòtaj n ap vin fè bagay videyo li twò ta, pito nou vin demen maten pito pou plis, pou nou ka gentan fè tout repòtaj pou nou fè. La yo di m pa gen pwoblèm. Lè yo vini, m te konnen yo t ap vin, lè m gade m wè yo vin nenpòt yo 11. Kounye a lè nèg yo vin la yo chita, kounye a yo dyaloge, kounye a la m rele kèk moun pou dyaloge ansanm avè yo. Kounye a m rele kèk moun pou al mache avè yo moutre zòn nan pou yo fè rèpòtaj la. Pandan nèg yo prèske fini rèpòtaj la, nèg yo pase te gen yon, ou konnen mache a Krisla, ou konprann Krisla kraze l. Se te bò komisarya, e bò komisarya yo fè mache a. Kounye a lè Krisla, lè nèg yo rive dèyè pòs, bò pòs la, yo koumanse fè rèpòtaj a moun yo. Kounye a moun yo menm pran jounalis yo, yo parèt devan komisarya avè l, y ap montre yo mache soda la. Ay di mache pi devan komisarya, gon ti kafou devan kay la kote yo konn vann dlo. Kounye a dam nan pran met moun yo tout jan yo kanpe an foul nan mitan kafou a, y ap filme mache a. Menm kote a menm, nèg Krisla yo kole nenpòt 4 dyòl zam ansanm, ansanm, yo vide bal. Yo vide bal. Sòf Bondye konprann, nou konn sa nan son lang ki gen anpil lapriyè, pandan yo vide bal, se ti dam nan, se sèl ti dam nan ki pran bal. Lòt nèg yo menm kouri, yo fè lanbòp, yo fè lanbòp a Krisla. Alo? Yes, ou mèt kontinye. Yo fè lanbòp a Krisla. Lè yo fè lanbòp a Krisla, kounye a nèg yo rele m yo di m, men nèg yo vide bal sou, nèg ti bwa yo vide bal sou jounalis yo la wi. Gen yon sèl ki pran bal ladann. Kounye a nèg yo, nèg yo rekonèt te nan mitan ravin nan, nèg yo kouri. A tout piti k al pran jounalis fi a k atè a. Kò piti a tèlman pran bal, tout pantalon l chire a bal, tout mayo l chire a bal. Li vin a jounalis la, kounye a l vin a jounalis la, l mete l nan mitan ravin nan. Kounye a m di moun ravin yo rele fè entèvansyon, fè entèvansyon pou yo ka voye jounalis la lopital, men lòt jounalis yo met grenn nan bouda pou n al dèyè yo, si n pa al dèyè yo, bagay la se yon kou li ye. Pou n al, fò n al dèyè jounalis yo. Si n al kite lòt rès jounalis yo rete, nèg yo pral jwenn, yo pral jwenn kote pou yo fè kòmantè. Paske gon bagay la gon bagay politik ladan l. Paske si gwo jounen sa a, gwo jounen sa a w konprann nèg yo ka tire sou jounalis yo, paske jounalis yo avèk tout aparèy yo nan men yo. Yo gen rad jounalis yo sou yo abiye, ou wè nèg yo tire sou yo, bagay la gon swit dèyè l, fè kou nou konnen pou n rekipere jounalis yo. Vrèman vre nèg yo fè nenpòt 30 a 45 minit y ap tire bal dèyè jounalis yo, paske kote yo ye nan kwen an, dèyè yon tòl. Men yo dèyè yon tòl men yo dèyè yon mi tou. Nèg yo rete pa anndan kay kounye a nou menm nou pa ka wè kot nèg yo ap tire a. Paske anndan kay yo rete yo fè gerit. Yo foure zam yo nan tou nan tou nan tou nan tou nan tou nan tou blòk yo, y ap tire. Kounye a lè m di nèg yo fò nou kontwole kote bal yo ap frape pou nou gen direksyon bal yo pou nou ka voye bal nan bò a tou. Kounye a mwen mwen pase pa sou mòn mwen menm, m wè kot nèg la m wè kot nèg yo ap tire a kounye a lè m wè kot nèg yo ap tire a konprann, m koumanse lokalize kot nèg yo ap tire a, m koumanse tire ansanm avè yo tou, jounalis yo jounalis yo vin soti. Gon jounalis ki soti pa de jistès li manke mouri paske nèg yo fè yon bal. Misye annik leve pye l konsa, blòk la kraze plat. E pandansetan jounalis ki nan mitan nèg yo ki pou Krisla a yo rele Krisla, Krisla di yo mèt ret la l ap vin dèyè yo. Yo pa benyen pè. Epi tou pandansetan nèg yo fè nenpòt 20 minit, alò jounalis ap pale avè yo, y ap tire dèyè jounalis yo. Sa vle di se yon kout te byen moute, sa vle di ke nèg yo te gen 2 jounalis pa yo la. Sa vle di nan moman, depi yo fizye jounalis sa yo, 2 jounalis sa va di wi, yo wè nèg Gran Ravin ki tire sou jounalis yo, sa w tande a tou pa gen dlo pou lave nou. Sa vle di yo te ba nou kout Leganyè, kounye a y ap ba nou kout 9 jounalis ankò fè 10. Fè 10 epi tou sa w tande a tou pa gen dlo pou lave nou, men nou fini ak Gran Ravin. Ok, operasyon ki te gen pou fèt Gran Ravin nan Vilaj de Dye e ke minis jistis lan te gentan prepare a, sa k fè l kraze? Ban m di w, Operasyon nèg yo te prepare a, se yon operasyon te prepare paske operasyon sa e pou nèg Pilat li te ye. Paske se nèg Pilat ki te avèk Kris la ki te chita Babekyou, konprann ki te fè reyinyon sa, anndan palè. Kounye a la, men minis jistis la, minis jistis la li menm li te konn, depi lè goumen an kòmanse, se li ki te kòmanse pouch nèg yo nan goumen an. Kounye a la nèg yo di pou yo rekipere vilaj, y ap bare l, lè yo fè de twa mwa kounye a y pral atake nèg yo, nèg yo pa jwenn manje pou yo manje anndan, yo pral atake nèg yo pou yo plase, pou yo plase chèf pa yo anndan. Sa vle di pou yo plase chèf pa yo anndan. Kounye a la menm kote a, Lè yo koumanse fè sa, nou menm, nou menm ki konnen ba, ki di sa, kounye a nou soti yon bagay, nou di wè la, mwen menm si nèg yo pa debloke vilaj, si nèg yo pa debloke vilaj, n ap bloke Matisan. Kounye a la yo voye nèg Pilat yo vin bare nou. Kounye a an desann nou, kounye a nèg yo tire avè nou, tire avè yo tou, nou pouse yo, nou antre nan katriyèm sou yo. Lè nou antre nan katriyèm sou yo, tout nèg ki te prepare pou anndan, pou al fè sèn anndan, tout nèg sa yo vin pran bal, sa k pran bal, sa k pran bal, pran bal, sa k mouri, mouri. Kounye a lè premye minis lan nève, li wè baz li koumanse ap pran kou, li soti nòt sa pa emosyon. E pa emosyon misye soti nòt sa. Misye te la 72 èdtan emosyon ki fè l di l. Konprann? Lè l voye je l li wè nèg yo, gwoup ekip li ap pran kou, li soti l pa emosyon. Pandan 72 èdtan rive. Nou pral fini. Pandan 72, ou pa wè pandan 72 èdtan rive. Alo? Yeah, fò nou fini, fè rapid, lè a fini sou nou la, fò w fè rapid Ti Lapli. Paske nou pral di w dènye mo, si w gon dènye mo pou di. Pandan 72 èdtan rive, ou wè seksyon 9 la tou pran lari, pou yo demoutre w, e pa polis yo te pral fè sèn anndan vre, se menm kò bandi sa yo te pral fè sèn anndan, kounye a la vrèman, tout nèg ki te pou antre anndan yo vin viktim, tout nèg Pilat yo vin viktim, kounye a yo vin pa gen fòs ankò, kounye a misyon an fayit nan men yo. Ok, kisa k pou fèt mentnan pou tout geto yo kalm la aktyèlman pou nou pale ak nèg baz Pilat yo pou nou fon sèl pou nou konnen moun nan geto yo se tout moun ki nan geto yo ki sivil yo se kidnape nou menm nou kidnape yo paske yo pa ka yo pa libre pou yo fè sa yo vle mouvman yo kisa èske nou konnen nou vin sèvi yon pwoblèm menm pou moun ki nan zòn nan tankou moun ki sou katye yo k pa manyen zam. E pa nou k vin sèvi pwoblèm nan, leta k vin sèvi yon pwoblèm monchè. Bon e leta k kreye l monchè nou vin sèvi yon pwoblèm. Si leta te deside menn nou te ka fè sa n ap fè yo menn. Èske nou menm nou èske nou menm nèg geto sa yo nou prè pou nou batay avèk lajenès pou nou pou fòm de leta sa k gen la pou nou chanje l èske nou prè pou nou patisipe avèk lajenès? Bon e pou sa nou la menn, e pou sa nou la wi. Sa vle di ou moute ou moute nan bòd bat bravo pou lajenès la. 100 pou 100 wi frèm. Ok sa vle di kenpòt moun nou ta kidnape lòt bò a depi Morvan John Colem rele Ti Lapli l di lage l wap lage l san lajan? San lajan, san yon goud. Bat bravo pou lajenès. Non lè vini bagay sa yo tou nou koumanse nou koumanse pa rantre nan lojik sa yo ankò paske nou koumanse wè ekip nèg yo koumanse twò koumanse fèb paske nèg yo koumanse gen yon estrateji nèg yo ap fè yo yo vin nou wè yo pa ka fèl e jis se lòt moun ki dyaspora lòt bò yo ki pou frape pye yo atè sou prezidan pou yo di yo pa dakò bagay sa yo pa dakò bagay sa pou yo pou yo pran fòl pou l pale avèk nèg ekip li yo e tou pou lapè fèt nan peyi a menn. Ok. Sa vle di depi prezidan vle fè lapè, demen si vle fè lapè menn. Ok, sa vle di moun kap sot nan dyaspora kap pase nan kap pase pou yal Okay, pou yo pase pou yal nan tout riv sid la pa gen pwoblèm, pou yal Grandans pa gen pwoblèm, yo ka pase alèz, tout dyaspora. Non pye yo pou yo frape sou prezidan an anvan pou yo fè lapè, depi pa gen depi pa gen lapè gen kout bal kap tire menn ap toujou gen pwoblèm nan. Sa vle di pou yo frape pye yo sou prezidan an menn, frape pye yo pran sou leta peyi yo menn, pou yo remanye nèg sa yo, cha sa yo ba yo a menn, pou yo rantre cha pou yo voye bon polis ki ka travay nan Matisan menn, epi tou pou yo klase nèg sa yo nan wòl yo, epi tout peyi mache, paske ou wè nèg yo kanpe ak gwo zam yo ap bloke lari a, leta pa di anyen. Cha la, lapolis la, leta pa di anyen. Sa vle di ke men e pou yo bay, e pou yo bay Jovenel yon presyon pou l antre nèg sa yo nan koki yo, epi tou pou tout peyi a, pou peyi a fonksyone menn. Paske nèg yo bloke peyi yo ankò. Sa vle di baz Pilat la li menm se baz gouvèneman li ye, se gouvèneman ki sèvi avè l pou l fonksyone. Ni Pilat ni Tibwa. Ok, ok. Enben, se te yon plezi wi man. Ok, mèsi frè m mwen. Bye. Yeah, dakò. Bon, la jenès, m panse ke anpil moun te ekri m e te di m ke pa bay Ti Lapli pale. Men anpil jèn tou te di ke yo vle tande sa k ap pale yo. E m te tranche pou yon sèl rezon. Se paske m kwè nou fè pati de yon mouvman lajenès. ke ki gen slogan bat bravo pou lajenès, e m kwè ke moun sa yo tou, se jèn yo ye. E m kwè se fòm de leta sa k gen la a ki fè moun sa yo yo kreye. Paske te gen, te abitye gen leta, pa t tout gen kesyon de gran ravin, ti bwa, pil nèg galil nan men. E misye eksplike klè, li di w kote yo jwenn zam yo li menm. Li gen anviwon 3 galil l ap sèvi la, se Tèt Kale ki te gen yo, kiyès ki te bay Tèt Kale yo, se te Michel Martelly. E nou te konn wè vrèman Adly avèk Michel Martelly, bèl foto yo ansanm. Nou pa konn ki bò. Sètadi ke nou menm nou pran desizyon, nou di te nou fè yo pale la paske gon kesyon de jounalis ke yo te manke asasinen la a, epi pou l te konn kisa bagay sa ye. Se pou sa n te ba yo pale. E Morvan John Colem garanti nou l ap sèvi ak menm nèg ki gen zam sa yo pou retounen zam yo kont nèg ki ame yo a. M sonje m te di nou sa. Paske mouvman lajenès la, li gen pou l sèvi ak menm zam nèg sa yo pran y ap bay nèg geto pou yo ka gen eleksyon yo. Epi Morvan John Colem ap bay moun sa yo, tout nèg nan geto yo, men moun pou nou vote, e menm kote m ba yo moun pou yo vote a, se moun sa yo k ap ka met lapè. Paske fòk geto yo pa nan eta yo ye jounen jodi a. M pral kreye emisyon menm pou nèg geto yo, yon jou, kou jounen jodi a n ap wè m nan mitan gran ravin, n ap wè m nan mitan baz pilat nan ti bwa, kote yon jou n ap wè m nan mitan moun sa yo, m ap di men kote nou te konn wè gen pil tèt chaje, pwoblèm, moun ap tire moun nan,